Pwovèb la di, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Mwen menm li fèt lèson, m ap toujou rete sòt, paske m ap toujou bay konsèy. Ou menm, w ap toujou rete enbesil paske ou pa vle pran konsèy nou yo. Jodi a, nou twouve li enpòtan pou nou vin fè ti pale sa ansanm avèk ou, antanke ou menm ki se yon jèn ayisyen k ap viv nan peyi Chili, ki souvan fwa fè tèt di lè nou ba w yon konsèy. Ou menm tou ki solisite yon rezidans nan peyi Chili, ou gen 7 mwa w ap tann li. Men pa bliye tou, nou di w ke men kisa ki kapab pase w si w pa t fè tèl bagay, tèl bagay. Ebyen ou menm ki vle toujou pran konsèy, ki vle avanse, li enpòtan pou w pran konsèy. Ebyen jodi a, nou vle pale ansanm avè w. Se sa k fè n ap di w, fè yon ti tann, n ap retounen pou n vin dyaloge. Jude Jean, Adeline, Ti Mafi, se 2 moun ki ap viv nan Puerto Montt, rejyon Los Lagos, oubyen nan Punta Arenas, ki trè lwen. Se 2 kote ke ou kapab pran apeprè 12, 15 èdtan pou rive Santiago. Men, ou, si tout fwa, pandan w ap viv nan espas sa yo, ou leve yon bon maten, ou tande yo voye yon imèl ba ou ki se Extranjeria ki di w ke sètifika de bòn vi e mès ou te genyen ki soti Ayiti a, li pa t anrejistre nan ministè afè eksteryè peyi Chili. Ou bezwen al anrejistre l. Ou gen sèlman 5 jou pou remèt nou l. Sa ka rive peyi Chili gen kèk ti pwoblèm. Gen difikilte bis pa vwayaje pou rive jis Santiago. E an menm tan tou, ou pa kapab voye l nan yon mezon transfè paske l ap pran plis ke 5 jou pou l ta menm rive Santiago. E dotan plis, ou gen difikilte pou pran avyon. Ou wè ki valè pwoblèm ou kapab genyen? Chak jou, nou toujou fè videyo, nou toujou fè live pou nou di moun ki poste ansanm avèk rezidans, poste pou rezidans ansanm avèk dokiman sa a, ki soti an Ayiti, ki pa anrejistre, ki pa legalize nan ministè afè eksteryè peyi Chili, ou dwe ranje kabann ou avan dòmi nan je w. Kisa k ranje kabann avan dòmi nan je w la? Ranje kabann avan dòmi nan je w la se kisa? Ou konnen ke w te poste ansanm avèk dokiman san ke ou pa t legalize l, ou genyen pou legalize l avan yo voye mande w li. Zanmi pa m, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Y ap voye mande w li kanmenm. Apre 8 mwa, y ap voye mande w li. Men si w genyen legalize li lakay ou, ebyen, imedyatman yo voye mande w li, si yo voye mande w yon lòt bagay, souvan fwa se sètifika kontra travay la. Enben, ou kapab pale avèk chèf la, nan espas 3 jou, l kapab ba ou l lè sa a ou solisite. Èske w konn kisa k kapab pase w si tout fwa w ta gen difikilte pou al Santiago pou al legalize l nan lè yo voye mande w li a? Nou pral esplike w wi. Enben, kisa k kapab pase w? Kounye a, y ap di w gen sèlman 5 jou. Si 5 jou a pase ou pa voye l, ou deziste. Pa bliye, gen anpil moun ki wè yo a 100 pousan pandansetan yo poko menm peye viza. Ou poko peye viza, kòman w fè a 100 pousan? Enben zanmi, èske yo pa t voye mande w dokiman sa, kèk dokiman, enben ou te gen 5 jou pou bay li, ou pa t janm bay li. Ou gen yon mwa ou pa janm bay li. Enben, lwa ki di ke ou deziste a, atik 40, 41 an di, ou chwazi deziste nan pwosesis la. Lè sa a, enben yo menm, ou pral wè ou pral fè yon pil tan, 15 mwa, 18 mwa, ap tann rezidans ou pa janm jwenn li. Lè w resi jwenn li an, ou jwenn yon dokiman kote yo voye yon lèt ba ou, yo di w ke yo rechasa w. Enben, zanmi, m vle di w jodi a, se pa dirèkteman gouvèneman Chili ki ap pini w, men souvan fwa tou, ou menm ou pini tèt ou. Ou pini tèt ou paske ou pa vle aplike lòd. Yon zanmi ke mwen genyen ki ta dwe solisite yon dezyèm kanè nan plan Piñera, li pa fè sa. Pandansetan, kanè l espire depi 15 out la. E li menm, pou li menm, kanè l ap espire 15 septanm. Li pral peye multa. Ou konprann? Èske sa se pa neglijans? Yon lòt zanmi ankò ki ap rete tann rezidans, li pa janm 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 jwenn rezidans. Pandansetan, li pa t dwe voye solisite pou rezidans san ke li pa t pase yon dezyèm kanè paske selon lwa, li te sipoze pase yon dezyèm kanè. Yo voye dokiman ba li, yo di l ou pa t depoze avèk de dokiman pou te gen rezidans. Enben ou konnen moun sa pou jis jounen an li poko janm kapab jwenn viza a? Lè w pale ansanm avè l, li bliye email li, li bliye password li, li bliye clave única l. Zanmi m, ou se Ayisyen, mwen se Ayisyen. Jodi a, m fè ti videyo sa pou m vin pale avè w, pou m jis di w. Clave única w la, ou sipoze memorize l. Email ou te poste pou rezidans avè l la, ou pa dwe chanje l. Ou dwe genyen l paske se sou li y ap voye repons ba w. Jou ki te samdi 22 out la, nou te patisipe nan yon journée opérative kote anpil moun, anpil etranje ki nan vil Temuco te gen posibilite pou yo te kouche kanè yo. Nou rankontre anpil difikilte. Nou rankontre anpil Ayisyen k ap plenyen. Nou pa ta renmen plenyen sa yo kontinye, men pou yo pa kontinye, ou menm antanke Ayisyen, ou gen devwa w, kisa pou fè? Ranpli fòmalite yo, kisa yo ye? Imèl ou a, ou pa dwe bliye l. Se sou li y ap voye repons pou rezidans lan ba ou. E an menm tan tou nan moman sa a, dezyèm viza w ap tann nan, se sou li y ap voye repons lan. Nou pa vin pale anpil, nou jis vin ba w sa ki nesesè yo. Zanmi, mwen di w sa deja. Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. M ap toujou rete sòt, bat pou pa toujou rete enbesil. Se te yon plezi wi pou m te ansanm avè w. M ap di w, ou gen yon travay pou fè. Si w renmen travay n ap fè a, kontinye ede nou pataje, kontinye ede nou kòmante. Fè yon lòt zanmi tou jwenn mesaj la. Envite yon lòt zanmi vin fè pati fanmi nou. Pa bliye, chanèl la se Lifèt Nelson. Paj Facebook la, Hola Migrante. Nou la, n ap travay pou ou. Se te zanmi w, Lifèt Nelson, pou Hola Migrante. Babay zanmi, n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo trè pwochènman. Tchaw zanmi.